Bonjou, bonswa guys, kòman nou ye? Jodi a nou pote pou ou yon nouvo videyo ki se kòman w kapab kreye playlist pou mete sou, pou mete woule pou chanèl YouTube ou. E n ap di w pou kreye playlist lan, ou kapab kreye 4, 5, 6, 7 playlist. Men, fò w gen tout kont sa yo ke m ap di la. Fò w gen nenpòt 5, 6 kont pou w kapab kreye playlist lan. E, ou ka mete 3 playlist ou vle sou chanèl YouTube ou, sou laptop ou. Ou ka mete 4 playlist ou vle sou laptop ou. 4 playlist ou vle, 5 playlist, 6, 7, sa depan ou vle sou laptop. E, nou pral moutre w, n ap moutre w trè byento kòman ou kapab mete 3, 4 playlist ou vle sou laptop ou avan w al dòmi. E sou telefòn ou tou, n ap moutre w kòman ou kapab mete sa, kòman ou kapab fè sa tou avan w al dòmi. Ebyen, n ap di w nou pa pran twòp tan. Na, ou menm ki nouvo sou chanèl la, pa bliye abòne avèk chanèl la. Ou menm ki te fè sa, n ap di w yon gran mèsi avè w. E pou n kontinye, n ap di w kontinye fè travay la pou nou, pataje videyo yo. E ou menm ki nouvo, pataje l, se youn nan fason ke ou kapab ede nou lè w pataje videyo, lè w ban nou sipò, lè w ban nou like lan. Pataje, kòmante, e fè yon lòt zanmi w wè l. Ebyen mezanmi, jan ke m te di w la nan videyo sa, nou pote pou ou se kòman ou kapab kreye yon playlist e kòman ou kapab mete 3, 4 playlist woule sou laptop ou avan w al dòmi pou kapab jere heure de visionnage sa yo ke yo mande w la. Ebyen n ap di w se la nou pran poz, n ap tounen touswit pou n kapab montre w kòman pou kreye playlist la. E n ap di w ret gade, ret branche, ret kontinye gade videyo a pou kapab wè kòman pou kreye yon playlist pou chanèl YouTube. Ret branche, n ap tounen talè. Baw! Mesye, jan ke n te di w la, nou tounen touswit apre poz la. Ok, sa ke n pral fè, sa ke n pral gen pou n fè, nou prale sou YouTube dirèkteman, n ap klike sou YouTube. E jan ke n ap gade la, nou gentan wè se sou YouTube mwen ye la. Nou prale nan foto pwofil nou an, nou klike sou li, nou wè l la, nou fè klik. Epi nou prale kote ki di cambiar de cuenta. M kwè li ka di w changer de compte, yon bagay konsa, nan pa w la, m pa konnen nan ki lang pa w la ye. Pa m nan menm li an español, li di w cambiar de cuenta. E cambiar de cuenta ki vle di chanje kont, si w vle chanje kont lan, w ap chanje l. Egzanp, w ap klike la, kote ki di sa, changer cuenta. Efektivman, li, ou klike, li parèt, li ba w tout kont ou genyen. Ou wè, tout sa yo se kont mwen genyen sou telefòn mwen. Ou wè, tout sa yo se kont ke m genyen sou telefòn mwen. Kòm mwen wè li gentan sou kont sa la, nou wè l aktive la, m ap tou kite l sou kont sa la, m pral montre w kòman w kapab fè l. Ou wè li tou sou kont lan, m tou kite l. Ok, kounye a m tounen ba. Ok. Sa ke ou pral gen pou fè kounye a la pou kreye kont lan, ou prale kote ki di, n ap wè la, kote ki di biblioteca. M pa konn kòman pa w la ap di, si se bibliothèque, yon bagay konsa, men nou wè la, li di w bibliothèque. N ap gentan wè l, sa ke m ap di nou an. E se pou nan rezon m ap itilize de flèch pou m kapab itilize nou de flèch endikatè pou m kapab itilize nou, pou m kapab montre nou de sa ke mwen vle pale a egzakteman nan videyo a. Ou wè, n ap klike sou li la. Gen lòt moun ki fè l fason diferan, men w pa bezwen al fè tout pakou sa yo, m ap jis montre w li kòman pou fè l trè senp. Efektivman, ou klike sou li, li parèt ba ou konsa la. Lè l parèt ba ou konsa la, w ap wè kote ki parèt ki di, ki sin plis lan, ou wè sin plis la la ki di lista de reproducción nueva. Sa vle di la ou ka kreye yon nouvo lis de reproduction. Wè, lista de reproducción nueva. Wè, reproducción nueva. Sa vle di nou ka kreye yon nouvo lis de reproducción nueva. Sa vle di, kòman sa vle di, se lis sa ki pral playlist sa ke ou pral kreye a. Kote ou wè sin plis la, epi ou annik klike sou li. Efektivman, ou klike sou sin plis lan, l ap ouvri lòt paj lan ba ou pou w kapab wè sa ke ou pral bezwen fè a. Ok, la, li gentan ba w yon premye pa. Ou wè premye pa sa l ba ou la, kòmsi la ou menm, ou pral chèche videyo yo nan tout videyo sa yo ou wè la. Egzanp, tout videyo sa yo ke nou wè la, se videyo ke m konn ap gade, mwen renmen, m jis ajoute yo, kounya la ou wè yo tou ret la. Men, ou wè li tou ba ou, w ap wè li ba w plizyè lòt videyo ladan l tou, w ap wè videyo pa m yo ladan l tou, men sa se videyo ke lè m gade yo, m renmen yo, m tou guarda yo, ki vle di mwen anrejistre yo, ou wè yo tou rete la. Kounya la ou menm ou pral chwazi videyo pa w la yo, videyo ke ou bezwen fè playlist lan avè l lan, ou pral chwazi videyo pa w la yo. Nan tout videyo sa yo la, w ap wè, e yo, e ladan yo ou pral chwazi ki videyo pou ou, ki videyo ki pa pou ou. Videyo pou ou a yo, w ap chwazi yo, epi w ap pran yo. Egzanp, m prale kote ki di anlè a, kote ki di vin grandi konesans nou, sa se pou mwen li ye, m fè klik. Ou wè la? Ok, apre sa gen youn ankò anba ki di bon dimanch ak tout moun. Ou fè klik, ou wè li parèt aktive. Ou konprann? Kounya la, ou tounen anba, gen youn anba kote ki di, nou wè, la di ou, kote ki di, Zacharie Officiel la, sa se non chanèl mwen an, ou fè klik. Ou wè la, li tou, ok. Kounya la, w ap tounen desann ankò, gen youn ankò ki di retiro e AFP 10% a, ou fè klik. Ou wè kote ki di nueva forma para sacar permiso, ou fè klik, sa se pou mwen li ye. Tout sa yo, tout sa k pou mwen yo, m ap fè klik sou tout. Ou wè kote ki di yon ti koze sou 10%, ou fè klik, se pou mwen li ye. Tout sa k pou mwen yo, m ap fè klik sou li. M pa bezwen ap ban nou plis detay. Ou konn tout detay sa yo, wè. Se sa k pou mwen yo, wè. Sa k sa nou wè ki m klike sou li yo, konnen se pou mwen li. Ou konprann? Tout sa yo pral nan lis sa ke mwen pral kreye a. Lis repwodiksyon ke m pral kreye a. Playlist. Ki vle di playlist la. Ou konprann? M ap chèche toujou. Wè, m fè klik, sa se pou mwen li, m fè klik. Sa se pou mwen li, m fè klik. M fè klik. Ankò pou mwen, pou mwen, pou mwen, pou mwen, pou mwen, pou mwen. Li prèske ban m tout non, tout videyo m nan yo la nèt. Pou mwen, pou mwen, pou mwen, pou mwen. Ok? Dja, mwen bout la. Sa se tout videyo m nan yo ki te, sa se prèske tout videyo m yo ki parèt la. M fè klik sou yo, paske se pou mwen li ye, pou m al anrejistre yo nan playlist ke m bezwen kreye pou chanèl YouTube mwen an. Ok, mezanmi. Lè n ap gade la, n ap wè tout sa yo se videyo ke mwen menm m te anrejistre ki parèt la. An vre? Ok. Ok, kounya la lè n fin klike sou li, nou pral fè siguiente. Nou wè? Ki vle di kontinye. Ou wè lè w fè siguiente, ki vle di kontinye a, li vin ouvri konsa ba ou. Ou wè li di w lista de reproducción nueva. Sa vle di yo mande w la título, ki vle di tit. Ou wè ki non ou vle bay. E kòm trè sa, ki non ou vle bay tit lis, playlist sa ke w ap kreye a. Ou ka ba l nenpòt non. Ou ka ba l, ok. Pou chanèl mwen. Ok, w ap jis mete, ou jis mete l konsa. Play, ou konprann? Ou jis mete l konsa. Kounya la, ou prale kote nan ti pwen sa k anba, kote ou wè ki make privada, ki vle di prive. Ou wè la, li prive la. Aktyèlman, li prive la. Men pou mete l an mòd piblik, ou pral klike sou ti pwen sa la. Efektivman, ou klike, kounya la, ou pral chwazi, li ba w 3 pati la. Ou pral chwazi pou kapab mete l, ou pral chwazi kote ki di pública, ki vle di piblik, pou kapab mete l an mòd piblik. Ou klike sou li, efektivman, ou wè l parèt, li chanje, li make pública. Sa vle di la l piblik. Kounya la, li di w kreye. Ou wè la, ou fin kreye l. Ou wè, se youn nan fason ou kapab kreye yon playlist trè fasil. N ap kite l chaje. Men ou pa bezwen al fè, gen plizyè fason ou ka kreye l, men ou pral fè twòp detay. La a, m jis montre w li, trè fasil ou kapab fè sa. Ou wè, lè l fin kreye l, nou wè l parèt anba la, ou wè l make play. Sa se, ou wè, w ap klike sou li, sa e playlist mwen, ou wè, m klike sou li. W ap wè, lè m klike sou li, men kòman l parèt. Sa se tout videyo ke m te fèk sot anrejistre nan playlist mwen an, ou wè. Kounya la, videyo sa ou wè la, se yo menm ke ou pral kapab kite woule chak swa pou kapab jwenn sa ke w ap chèche a, ki vle di heure de visionnage la, se li menm sa. Egzanp, m ap ba w yon ti egzanp tou piti, m ap fè yon ti play li pou mwen. Egzanp, m ap kite l jwe. Ou konprann? M play li la, m kite l jwe. N ap kite l fè yon ti woule pou l kapab mache. Ok. La, li kòmanse ap mache, men n ap kite l fin carga, fin descarga tout nèt. N ap kite l fin telechaje tout. Ok. Lè l fin telechaje, ou pral klike sou ti pwen sa la. Ou wè, pou kapab wè tout videyo yo. Ou wè, sa se yo menm sa. Ok. Men sa ou pral fè ankò. W ap klike sou, wè, sou ti flèch sa yo la, ou wè. Lè w klike sou li konsa la, menm lè videyo a yo ta fin jwe nèt, tout nèt, l ap retounen a zewo ankò pou l rekòmanse. Ou konprann? Ou klike sou sa ankò, menm bagay la. Ou konprann? L ap retounen a zewo ankò pou l kapab rekòmanse. Ou te mèt fè 2 jou, 3 jou, l ap retounen jwe, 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 toutotan telefòn nan pa di chay pou l kanpe, l p ap kanpe. Ou konprann? E konsa. Ebyen, n ap fè yon ti bak, m pral montre w kòman ou ka ajoute lòt videyo ke ou te genyen ankò. Pa egzanp, si ou te gen plis videyo, kòman ou ka ajoute yo. Ou fè bak. Ou fè bak. Mezanmi, n ap di w pa bliye abòne avèk chanèl YouTube la pou nou, mezanmi. Wè, ou fè bak. Ou fè bak. Ok. Lè w fè bak kounya la, ou pral klike anlè a la. Ou pral chache, egzanp, ou pral chache non chanèl ou a. Nan ba de rechèch la, ou pral chache non chanèl ou a. Ou wè li gentan parèt la, Zachary Official TV, ou klike sou li. Kounya la, videyo ou pa t gentan mete yo, ou pa t jwenn nan yo, ou pa t jwenn, ou potko mete yo, ou pral chèche yo la. Ou klike la. Ou pral chèche yo pou w ajoute yo ankò nan lis la, nan playlist ou a. M ta espere w konprann sa m fè a, e gade videyo a byen pou w kapab konprann. Ou wè la, sa se tout videyo la yo. Ou konprann? Ou pral klike kote ki, wè kote ki di página principal, kote ki di videyo, w ap klike sou videyo, la l ap ba w tout videyo yo nèt, sa ke ou te genyen. Wè, sa se tout videyo ke m genyen yo. Nou wè? Men yo. Sa se tout videyo ke m genyen yo. Ou konprann? Kounya la, ou pral chèche videyo ke ou pa t gentan ajoute nan playlist la, ou pa t jwenn pou te ajoute. Kounya la, egzanp, ou pral klike sou ti videyo sa k anba ki di La calle un biberón nan, ou klike sou li, sou 3 ti pwen sa ou wè la, ou wè li vin ba ou l konsa. Ban m tounen bak pou ou. Ou pral klike sou 3 ti pwen sa ou wè la, pou kapab ajoute videyo ankò nan playlist la. Ou konprann? Ou fè klik. Li ba ou 3 opsyon. 3 opsyon sa gen youn ki di guardar en una lista de reproducción. Sa vle di, li di w ou kapab sere l nan lis repwodiksyon an. Ou fè klik, fin ou fè klik, li parèt konsa. Ou wè la, li montre w play. Ou wè la, play. Ou wè, li tou ba ou l anba lis sa ke ou te fè kreye a. Ou ka klike sou li la. Ou ka klike sou sa tou, kòmsi m ta di w, lè w mete l bèl más tarde a, kòmsi ou mete l pou w ka wè l pi ta ankò. Ou klike sou li konsa. Ou konprann? Men, ou wè li, depi ou klike sou li la, li tou moute sou playlist la, ou fè listo. Ou wè? Kounya la, ou pral klike sou kote ki di, men tout videyo a konplè. Ou konprann? W ap klike sou 3 ti pwen sa ankò, e konsa pou kapab ajoute videyo. W ap tounen klike nan playlist la ankò, nan guardar la. Ou wè, li ba ou l ankò. Videyo sa yo pa t ko al nan playlist la. Kounya m ap voye yo nan playlist la. Ou konprann? Ou wè, ou fè klik, ou fè klik, epi li aktive, ou fè listo. Ou konprann? Se konsa ou kapab ajoute tout videyo ou genyen nan yon playlist w ap kreye pou chanèl YouTube. Ou konprann? N ap di w gade videyo a byen pou w kapab pran san w pou w wè sa ke n ap fè a. Pran san w pou w gade, pou w wè sa ke n ap fè nan videyo a. Mezanmi. E m espere videyo a rete nou byen. Playlist sa m kreye, m montre nou kòman pou n kreye l la, se pou nou kapab jere lè de vizyonaj ke yo mande pou chanèl, pou nou konpli travay ke yo mande pou nou fè a. Ou wè, egzanp, m pral fè yon klik sou videyo sa pou wè, w ap wè l gentan wè sou 3 ti pwen sa, kote ki di Zakayo Freestyle TV, men kijan pou, kote ki di men kijan pou sekirize kont Facebook ou a. W ap fè klik sou 3 ti pwen sa yo, ou wè videyo sa, w ap wè jan l parèt. Ou fè klik ankò sou guardar en la lista. Ou wè, li gentan parèt an ble paske m te gentan ajoute yo deja nan playlist la. E sa k fè wè l parèt tou aktive a. Ou menm w ap fè ok, ou fini. Kounya la, w ap tounen back. Kounya la, mwen pral montre w, m pral sou paj prensipal la. Ou wè la, m sou paj prensipal YouTube la, ou wè. E kounya la, pou w jwenn playlist ou a, pou w kapab mete yo ou vle, kisa w pral fè? Ou pa bezwen al nan anpil bagay, w ap tounen al sou menm kote ki di bibliyotèk la. Ou wè la, biblioteca, ou klike sou li. Egzakteman, lè w fin klike, ou wè l parèt konsa ankò, ou wè l, men ni, w ap wè l la, playlist la, playlist ou te kreye a, l ap tou parèt konsa, anba kote ki di liste de reproduction. Ou wè l tou parèt la. E konsa, lè w ap annik klike sou li, w ap annik klike sou li, epi w annik peze, ou klike la, epi videyo ap mache, w ap kite l mache nòmalman pou jiska demen maten, e w ap kite l woule. Epi lè w ap mete videyo woule, toujou desann volim telefòn ou an. Li p ap yon pwoblèm si w desann volim telefòn nan, paske li ka anpeche moun k ap dòmi an, dòmi. Kounya la, pou kapab mete videyo a, pou l kapab woule tout pou ou, san kanpe, ou pral klike nan ti flèch sa la, jan ki te montre w la, ou wè l parèt konsa, epi w ap klike la ankò, ou fin klike la, epi ou mèt kite l woule pou jiska demen. Ok, kounya n ap tounen bak, m pral montre w yon lòt ti bagay ankò, kòman w kapab fè, m pral montre w yon lòt ti bagay ankò. Sou menm bibliyotèk la, ou klike. Kounye a la, ou wè la, sa ke m t ap di w la, ou ka kreye plizyè playlist. Ou wè la, lè w fin, ou wè malgre w fin kreye, malgre w fin kreye premye sa m te montre w kreye an, ou wè l tounen ba ou plis. Ale, tank ou kreye, se tank l ap ba ou pou w ajoute. Tank ou kreye, tank l ap ba ou pou ajoute, tank ou kreye, tank l ap ba ou pou ajoute playlist. Ou konprann? Mwen menm si m vle ankò la, m ka kreye yon lòt playlist. Egzanp. Ou wè? Si m vle, m ka kreye yon lòt playlist. Ou konprann? M ka kreye yon lòt avèk, ou wè, li tounen ba ou, m ka kreye plizyè, plizyè. Chak sa m kreye, m ba l yon non diferan. Chak sa m kreye, m ba l yon non diferan. Se youn nan fason ou ka gen plizyè playlist. Ou konprann? E ou ka mete plizyè playlist ou vle sou yon laptop. E konsa. Ebyen, medam, mesye, n ap di w mèsi, se la nou rive avèk videyo a, nou p ap pran twòp tan. N ap di w menm ki te renmen videyo a, ou menm videyo sa pral rete w byen, pataje l. Kite yon kòmantè, sa ke ou pa fin konprann, kite yon kòmantè, e n ap li tout kòmantè yo, e pataje l pou nou, pataje l bay fanmi w, e like videyo an pou nou. Si toutfwa ou ta manke konn, ou ta manke wè yon bagay, ou ta bezwen wè yon bagay e ou pa wè l nan videyo a, fè nou konprann, fè nou konn sa, kite yon kòmantè epi n ap reponn ou. N ap di w mèsi, se la nou met fen, e trè byento n ap montre w kòman w kapab mete 3, 4 playlist ou vle sou yon laptop. Ou konprann? Ebyen n ap di w pataje videyo a pou nou pou kapab, pou ka aktive klòch notifikasyon pou kapab gen tout videyo nou lage yo pou kapab resevwa notifikasyon an lè nou lage yon videyo. N ap di w mèsi, se la nou mete fen videyo a. N ap kwaze nan pwochen videyo. Bye!